Ale la. Gade, m felisite nou wi. M felisite nou. Ah, nou bout avè nou. Nou bout avè nou. Avan yè. Kite mele pou n dam. Avan yè, m peye machin. M peye machin pou nou tout ki la. Epi kounye a la, jodi a la pou m ap depanse kò m ankò. Men katon nan, katon nan vid, pa gon goud sou li la. W ap di katon nan vid. Ok. E mari w la ki te peye mwen an. W ap di se ou menm la. Lè l ap prale, lè l ap tounen la, l ap peye pou tout moun la. Alò, mwen se lajan m vin gate nan Brezil. W ap wè se ou lajan w vin gate nan Brezil. Wi. Bon, men se men sa k gen la. Ou wè avan yè? Ou wè avan yè? M al nan otèl yon brezilyen, m depanse 500 reyal. Wouch, wouch. Poukisa wouch? Pou m di w. E bon jan. Pou m di w. Bon, gen bouton nan grenn ou depanse 500 reyal. Nèg la gen bouton, wi, li depanse 500. Ou wè, m gen bouton. Li blaze m, m pral antre l, m pral antre l. Men sa k pase? M pran machin ak ou pou vin dekoud bouton an. Pou nou chè entènot, se sa se yon lis ayisyen ke yo depòte etant nan Brezil. Sof ke m pa konnen, m pa konn ki bi ki rann yo depòte yo, sof ke mwen menm m pral poze kèk kesyon pou ke m ka konnen ki bi ki rann yo depòte ayisyen sa yo. Men, èske ayisyen sa yo depòte yo pa gon rezon ki fè yo depòte nèg sa yo? Non, mwen menm m pa byen envite rezon ki fè yo depòte mesye dam sa yo, sof ke m pral mande yo, m pral enfòme yo, epi yo menm y a pral di m ki rezon yo depòte yo. Men èske w gentan kesyone kèk ladan yo pou yo konnen? Non, kounye a m pral kesyone yo pou m ka konnen ki rezon ki rann yo depòte. Men èske oparavan Brezil te gen depòtasyon ladan l? Non, pa te gen depòtasyon, paske bagay la te tèlman trè difisil depi moman pandemi an, mwen wè yo t ap depòte kèk ayisyen, mwen pa konn pou ki rezon, pou ki rezon. Men, èske, bon, èske ou si ke mesye dam yo, kòm mwen gen fi ladan yo, èske ou rete kwè ke mesye dam yo y ap ba w, yo prè pou yo ba w kèk eksplikasyon oubyen èske ou gentan pale avè yo? Paske se ayisyen yo ye, yo ap tande m kanmenm, paske se kreyòl n ap pale, y ap tande m kanmenm. Sof ke m pral enfòme, m pral mande yo ki rezon ki rann ke. Men si yo pa ta ba w eksplikasyon, kisa w ap fè nan sans sa? Bon, si yo pa ta ban m eksplikasyon, sof ke mwen menm m prale nan resèt federal, jis pou resèt federal ka ban m eksplikasyon de lis ayisyen sa yo ke yo depòte e pou yo depòte yo Ayiti. Men, antanke yon sitwayen nan Brezil, èske w pa panse, eskize m, èske w pa panse yo gen dwa, pandan w ale tou, yo gen dwa kenbe w? Èske w natiralize oubyen èske w gen tout dokiman? Non, mwen gen tout dokiman, m gen tout nòmal, m tout nòmal. Sof ke mwen m se yon jounalis antan nan peyi nan Brezil. Enben, ok. Enben, pa gen pwoblèm. Sof ke tande aprè y ap fè bri, yo pa ka arete, yo pa ka fè sesi sela. Nou prale, m pral poze kesyon pou n ka konn kòman, ki rezon ki fè ke yo pral depòte. Enben, pa gen pwoblèm, al enfòme yo epi nou menm nou la n ap akonpanye w. Dakò, dakò. Bonjou mesye, kòman ou ye? Kòman ou ye mon frè? Sa k pase? Ou anfòm? Monchè, jodi a se yon gran agreyab plezi pou m ansanm avèk ou. Ok. Men eksplike m ki rezon ki rann depòtasyon sa jodi a. Monchè, rezon, ban m di w bagay byen. M gen 5 an nan Brezil. Ok. 5 an an, m travay 3 mwa sèlman. Dakò. Bagay yo di mwen. Dakò. E si w wè m ka fre jan w wè m fre a la. Ok. Se frè m, sè m, madanm mwen m gen Miami ki voye bagay ban mwen la. Ok, ok. Men natirèlman wi monchè, bagay la tèlman di la, sa w konnen ki pase. E yo ban m yon katon, m achte sou li. Epi kounye a, di moman ke m achte, epi kounye a sa k pase, e yo chaje m yon pakèt kòb pou m pa t travay. Bon, ou konprann. Epi kounye a, di moman ke yo arete m, federal arete m, epi kounye a m pa gen lechwa, monchè. Poutèt ou dwe, ou dwe nan peyi a. M dwe nan peyi a, m tèlman fè dèt, epi kounye a sa w tande k pase a, e yo menm ankò vin di m wi m ka achte machin. Yo vin pèmèt ke montre m kòman m fè lisans mwen, m achte machin. Yo vin ban m kòman m te achte kat. Wè la, la de sa e la m te. Eseye pale avèk jounalis la tou. Eseye pale avèk jounalis la. Ayiti se peyi nou ye. Nou pa t achte kredi Ayiti, gen travay. Nou pral travay. Nou pral travay. Jovenel ap ban n travay. Nou pral travay. Men gade, m gen 5 an konbyen nan peyi. Travay, gade, gade. M gen 5 an. Donk m ta renmen konnen ki bi ki rann depòtasyon sa yo. Monchè, sa k fè yo voye nou ale mwen menm prensipalman, m nan peyi, m p ap travay, m p ap manje, m pa ka manje, bagay yo di pou mwen. Li m achte kredi. M tande m dwe, men yo fè m pa ka peye, yo voye m ale. Èske anbasadè ke n genyen Brezil la, èske l pa reprezante? A m pa janm wè vòlè sa menm, m pa janm wè vòlè sa menm. Ou ka bay timoun bèl, m pa janm wè l menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M wè yon timoun tou, yon timoun tou. Pa gen travay, nou gen timoun, nou gen pa ka manje, pa gen travay. Dakò, dakò, dakò. Dakò, dakò, dakò. Pate, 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 dakò, dakò, dakò. Mezanmi, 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 sa difisil, sa difisil, sa difisil. Se youn nan rezon ki rann jodi a depòtasyon sa a, se pa rapò avèk dwe jèn yo dwe nan peyi a. Ale l ye, Ayiti l ye, Ayiti l ye. Alò, di vrèman konplike. Men, ou, kòm ou gentan fin entèvyouwe yo la, sa k pase la kounye a la? Se kisa yo di ou menm ki enpòtan? Yo di ke pa rapò ansanm avèk dwe yo dwe nan peyi a, yo pa ka travay, yo dwe, y ap fè yon seri de bagay, epi depòtasyon an rann jodi a. Enben, madam, mesye, nou menm k ap tande oubyen k ap gade videyo sa, se rezon sa k pèmèt yo depòte Ayisyen sa yo, bon, yo pa gen mwayen, yo pa gen anyen pou yo viv, yo oblije al achte kredi, nan achte kredi epi yo vin pa ka peye, epi yo oblije chwazi pou yo depòte yo paske yo pa ka peye lajan yo te achte a. Ebyen, madam, se konsa bagay la ye, nou mande w toujou kontinye swiv ansanm avè nou pou plis repòtaj, dakò? Tchaw, ale. Ale la! M felisite nou wi, m felisite nou. Ah, nou wout avè nou, nou wout avè nou. Avan yè. Kite mele pou n dam. Avan yè, m peye machin. M peye machin pou nou tout ki la. Epi kounye a nou pa jwenn la pou m ap depanse kò m ankò. M ap tire. Men katon nan, katon nan vid, pa gon goud sou li. W ap di katon nan vid, ok. E mari w la ki te peye mwen an. W ap di se ou menm la. Lè l ap prale, tout lè l ap peye pou tout moun la. Alò mwen se lajan m vin gate nan Brezil. W ap w lajan w vin gate nan Brezil. Wi. Bon, men se konsa k ye la. W avè, w avè. M al nan otèl an Brezil, m depanse 500 riyal. Wouch! Poukisa bouch ou konn tou? Bon, jan. Bon, gen bouton nan grenn ou depanse 500 riyal. Nèg la gen bouton wi, li depanse 500. Wè, ok, m gen bouton. Li blaze m, m pral antre, m pral antre. Men sa k pase? M pran machin nan, m dekoup bouton an. Li sanble avè Madeleine. Li toujou byen kanpe. Ale la. M felisite nou wi, m felisite nou. Ah, nou wout avè nou, nou wout avè nou. Avan yè. Kite mele pou n dam. Avan yè, m peye machin. M peye machin pou nou tout ki la. Epi kounye a nou pa jwenn la pou m ap depanse kò m ankò. M ap tire. Men katon nan, katon nan vid, pa gon goud sou li. W ap di katon nan vid, ok. E mari w la ki te peye mwen an. W ap di se ou menm la. Lè l ap prale, tout lè l ap peye pou tout moun la. Alò mwen se lajan m vin gate nan Brezil. W ap w lajan w vin gate nan Brezil. Wi. Bon, men se men sa k ye la. W avè, w avè. M al nan otèl an Brezil, m depanse 500 riyal. Wouch! Wouch! Poukisa bouch ou konn tou? Bon, jan. Konn tou. Bon, gen bouton nan grenn ou depanse 500 riyal. Nèg la gen bouton wi, li depanse 500. Wè, ok, m gen bouton. Li blaze m, m pral antre, m pral antre. Men sa k pase? M pran machin nan kout pou vin dekoup bouton an. Tu fala francês ou inglês? Ah, tu fala inglês? Oh, ah, just a little bit. What's your name? Huh? Oh, Castellón. Rafael. Oh, Rafael. Ah, I'm very happy to meet you today. You feel me? Ah, where do you live? I live I would like to have your number to talk to you sometime. You feel me? Ah, okay, no problem. So, we're gonna see another time, alright? We're gonna see another time. Alright, chill. That's the way it is, man. Yeah, alright, remember? Ah! Madanm mwen di mèt pa bon. Madanm mwen di mèt pa bon. Kite la o, la fè manje, la ban m ti mòso. Kèt mesye, m sot Chili la, kèt men m gon grangou k anraje nan vant mwen la. Polisye Bolivi pran tout rad mwen, pran mayo m, pran pantalon m, tout. Oh! Sa k ap fèt la baz? Non, ou konnen kowona deyò, atansyon. Kisa? A monchè, bon, m sot Chili m grangou, ou fèk sot Ayiti. Bon, depi sou gran, kòm ta fè w ap la. Non monchè, non monchè, gade, fò chita la, chita la. Lakay li ye, baz. Kòman w wè moun yo anba? Yo pa pi mal non, baz. Yo pa pi mal? Non. Men ban m di w bagay byen, ou se yon nèg ki egoyis monchè. Ale la. Gade wi, m felisite nou wi, m felisite nou. Ah, nou wout avè nou, nou wout avè nou. Avan yè. Kite mele pou n dam. Avan yè, m peye machin. M peye machin pou nou tout ki la. Epi kounye a nou pa jwenn la pou m ap depanse kò m ankò. M ap tire. Men katon nan, katon nan vid, pa gon goud sou li. W ap di katon nan vid, ok. E mari w la ki te peye mwen an. W ap di se ou menm la. Lè l ap prale, tout lè l ap peye pou tout moun la. Alò mwen se lajan m vin gate nan Brezil. W ap w lajan w vin gate nan Brezil. Wi. Bon, men se men sa k gen la. W avè, w avè. M al nan otèl an Brezil, m depanse 500 riyal. Wouch, wouch. Poukisa ou bon tou? Bon, jan. Bon tou. Bon, gen bouton nan grenn ou depanse 500 riyal. Nèg la gen bouton wi, li depanse 500. Wè, ok, m gen bouton. Li blaze m, m pral antre l, m pral antre l. Sa k pase? M pran machin a kout pou vin dekoup bouton an.